Salut tout moun, byenvini sou chanèl paw la. Nou prale dirèkteman anndan peyi Meksik nan sa ki gen pou wè avèk imigrasyon zanmi m. Yè te genyen konferans nasyonal migratwa anndan peyi Meksik, gwo zouzoun yo, gwo zotobre yo, gwo sitwayen yo te chita pou yo debat, pou yo pale sou sa ki gen rapò a wè avèk imigrasyon anndan peyi Meksik. Gen anpil bagay ki pale. Nan menm atmosfè sa te gen opòtinite pou kèk sitwayen ayisyen te chita avèk responsab Komal nan peyi Meksik pou ke kapab gen yon amelyorasyon sou fason imigran yo yo menm yo ap rantre anndan peyi Meksik e nan kesyon dokiman. Gen anpil pawòl ki te pale nan kad chita sa, pa bliye ke m te di sa, moun yo yo kapab toujou revandike. Fè manifestasyon, li enpòtan. Men, li enpòtan tou pou ke gen yon delegasyon, yon komite ki al pale nan non tout moun, kote pou kapab fè tande vwa yo. Gen anpil gwo koze ki te pale, an gwoso modo, m pral lage yo nan bidyèt lestomak a w. Pa bliye ou sou kanal pa w la, zanmi m, kanal tout imigran yo, kite like pou nou, kite yon ti abone, ban n yon ti pataje si w renmen travay la, yon kòmantè ap fè nou santi Kijan ou konprann sijè ke nou menm nou pataje yo? Ann antre anndan aktyalite. La Conferencia Nacional de Migración, instancia del Gobierno de México, oh oh zen, divès kalite choz te pale anndan rankont sila nan peyi Meksik, nou pral fè w wè gwo pwen ki te domine nan rankont sila yo te pale sou sa ki gen rapò avèk sita oubyen randevou, agendamiento, ke jeneralman imigran yo konn pran anndan peyi Meksik. Zanmi m, ou kapab sezi. Gen moun ki konn pran yon agendamiento oubyen yon sita, jan w ka konprann li, randevou, moun nan tonbe pou 2 mwa oubyen 3 mwa. Sa se yon veritab kaskèt chinwa. Imajine w vin nan yon peyi ou pa vin pou rete, pase w ap pase, yo pouse w yon randevou pou 2, 3 mwa. Bagay sa son veritab pwoblèm, ebyen sitwayen sa yo te pale de sijè sila, men sa ke yo bay kòm amelyorasyon, gen de moun nan moman ke nap pale la ki te gen randevou pou 2 3 mwa ki vin jwenn opòtinite ki tonbe nan on semèn 2 semèn. Gen de moun yo rele. M pa di ke yo rele tout moun paske m pa gen yon enfòmasyon fyab ki di ke yo rele tout moun. Men, li amelyore. Pa rapò avèk moun ki te 3, 4 mwa, gen de moun la yo rele, gen de moun la ki gen opòtinite pou kapab jwenn pwotokòl yo. Èske y ap kenbe konsa, nou pa konnen. Men, yo pwomèt yon amelyorasyon nan pati sa. Gen yon gwo lòt pwoblèm, se yon gwo bout tonton pwoblèm, nan sa ki gen rapò a wè avèk pwotokòl yo. Zanmi m, Ann reyalis. Kijan w kapab konprann ou antre nan yon peyi? Se vre ke nou antre ilegal. Ou wè sa k pou ou an, m ap kanpe m ap defann li. Menm jan pou ou tou w ap kanpe w ap defann li. Kijan fè ou fin antre, yo ba w yon pwotokòl. Pwotokòl la li limite w sèlman pou Tapachula. Zanmi m, kwè m si w vle sa li inaseptab. Sa li inaseptab, nou pa ka asepte yon bagay konsa. Si ke ou pap bay moun nan dokiman, ou pa ba li l. Men si w ba l dokiman, ou ba l yon dokiman pou Meksik, ou rekonèt li kòm yon refijye ki antre nan peyi Meksik, men kounye a ou limite l avèk pwotokòl sa, se kòmsi yo mete w nan yon prizon. Toutan ou poko fè kat sa pou ou menm ou kapab sikile nan peyi an, se ki se ti kat 1 an, ou pap kapab sikile. E ti kat sa li pral pran plizyè, plizyè mwa anvan ke ou jwenn li. Mwen menm m konprann li konsa. Yon pwotokòl refijye se yon pwotokòl ki bay yon stati legal avèk nenpòt sitwayen, nenpòt migran ki foule yon sòl ki pa sòl li. Pwotokòl sa li bay moun sa aksè pou li kapab sikile nan peyi an e s'il le faut li kòmanse travay depi li jwenn aktivite. Pwotokòl sa se vre li gon dire ou gon limit gen kote ou pa ka ale avèk li. Nan peyi Brezil, yon moun ki gon pwotokòl refijye nan men l pou 1 an, li kapab al Ayiti e retounen avèk li. Nan peyi Meksik tou, pwotokòl sa yo ba ou an, malerezman yo vrèman limite w avèk li. Non sèlman yo limite w depi nan teritwa Tapachula ke nou menm nou wè ki vrèman pa bon, paske yon pwotokòl lojikman moun nan dwe ka sikile nenpòt kote avèk li. Se vre ke yo itilize l kòm yon estrateji pou ke yo kapab bloke imigran yo, pou enpeche ke imigran yo al sou fwontyè a pa bann pa pakèt, men yo deja konnen ke imigran an, li vini pou ke li kapab al sou fwontyè la. Ke nou vle l ou pa. Ke nou vle l ou pa, nou konnen sa byen, imigran yo rantre Meksik, se pou al Etazini. Yo pa al rete Meksik. Se sa k fè, m t ap renmen ke yo konprann sa, yo konprann imigran yo, wè la, yon imigran ou kapab revandike pou sa. Paske pwotokòl ki nan men w lan, ou dwe ka sikile avèk li. Si w sikile tapachula, oke. Men ann fè yon analiz. Genyen Ondiryen, gen Gwaltemaltèk, gen Nikaragweyen, genyen Kolonbyen, gen Bolivyen, gen anpil lòt nasyon zanmi m, yo tout al gonfle Tapachula. Chiapas pa yon eta ki gwo, ou di ka resevwa yon 1 milyon moun, oubyen ka resevwa yon 500, 600 mil moun. Pap gen kondisyon pou 600 mil moun viv nan Chiapas si se pa moun yo ki kreye anplwa. Imajine w tout imigran sa yo ap rantre pou di m ke ou bay yon pwotokòl pou yo sikile anndan vil lan, e lòt imigran k ap vini yo ki ankò pi plis. Paske nan statistik gen anviwon 1000, 2000, 3000 pafwa ki konn rantre. La, m twouve ke li un peu trè absid pou yon pwotokòl ka sikile sèlman Tapachula. M t ap renmen ke otorite migratwa yo, yo panche sou pati sa tou ke yo pa bay garanti nan rankont lan de li menm, kote li te kapab fasilite moun nan sikile nan peyi an avèk pwotokòl sa. Paske imedyatman ou bay moun nan yon stati legal, paske yon pwotokòl se yon stati legal ke li ye. Ou rekonèt moun nan kòm yon refijye. Ou rekonèt moun nan kòm yon moun ki kite teritwa l pou yon pwoblèm kèlkonk, swa ensekirite, swa pa ka manje, swa pa ka bwè, li vin chèche lavi oubyen l ap pase lakay ou, oubyen l vin lakay ou. Depi w rekonèt li, w ba l estati an, li ta dwe sikile. Pati sa m pa byen konprann li ditou. M vrèman pa byen konprann. M pa konn si ou menm ki anba videyo a konprann li, men mwen, m pa konprann li. An gwo, otorite yo te pale sou kesyon migran yo, e sitou sa ki gen rapò a wè avèk relasyon bilateral peyi Gwatemala e Meksik, kote yo pwomèt de dispozisyon yo menm y ap pran depi peyi Gwatemala. Nou pa konnen, men sèlman yo pwomèt de dispozisyon nan sa ke nou li yo, nou pa wè twòp detay di nan rankont sa a, men sèlman yo pale de dispozisyon y ap pran pou imigran yo e regilarizasyon imigran yo, yo pale anpil, men yo pa bay gwo detay paske m si e sèten gen bagay yo p ap mete anndan jounal yo, gen bagay jounal yo p ap mete tou. Men antouleka, yo te reyini, yo pale, e n ap tann plis amelyorasyon pou sa ki gen rapò a wè avèk imigran yo, sitou pou pwotokòl yo kote imigran yo pa ka sikile avèk li, nou twouve ki vrèman pa bon, ki vrèman vrèman pa bon, e kantite tan ankò randevou yo pran, yon lòt pwen ke yo kòmanse amelyore pou imigran yo, nou ka toujou fè tande vwa nou, men fè li konsa, voye yon reprezantan, toujou solisite demand nou yo bay responsab komal, fè imigrasyon tande nou, nou menm n ap kapab jwenn yon amelyorasyon. Men pa fè bri nan peyi an, pa kraze, pa brize, pa plede pran lari, paske gen kowonaviris, m si e sèten ke yo p ap tolere yon sitiyasyon parèy. Men, si nou fè l konsa, m voye yon delegasyon, y ap plis tande nou, e m si e sèten ke li ka pote plis fwi tou pa rapò avèk lòt pwotestasyon an. M renmen w anpil, m ale, n ap prè pou yon lòt sòti. Tchaw tchaw, a la pwochèn.